Senyè Jezi Kris, nou salye w nan non sila ki kreye syèl, tè a, lalin nan, sous dlo yo. Nou di w mèsi a chak fwa ke nou jwenn okazyon pou nou kapab pataje ansanm avè w pawòl Bondye, ebyen se yon plèzi pou nou. N ap mande w, ou menm tou, pou fè devwa pa w, pataje mesaj lan avèk e lòt zanmi ou genyen oubyen ansanm avèk yo sou Facebook, e sou Messenger, sou YouTube, sou Instagram. Donk, ou gen devwa ou menm tou pou kapab, ebyen, divilge mesaj sa. Paske nou nan menm bato an, ou konprann sa, nou nan menm bato an, e se levanjil ki mete nou nan menm bato an. Nan Mak chapitre 16, vèsè 15, 16, li di nou, ale preche ak tout moun. Moun ki kwè, yo va batize, yo va sove, men moun ki pa kwè, yo va kondane. E Matye chapitre 28, vèsè 19 a 20, li ban nou menm misyon an, zanmi m yo. Donk, se sa k fè ke ou menm ki se yon layik, ki se yon predikatè, ou menm ki se yon etidyan, etidyant Labib, ou se yon moun ki renmen la parole de Dieu, ebyen nou envite w pou kapab pataje mesaj la, pataje videyo avèk lòt zanmi nou, yon fason ke pou kapab temwanye levanjil, pou kapab temwanye le nom de Christ. Tèks nou gen pou maten an, nou jwenn nan Jan 17, vèsè 17, li di, Sanctifie-les par ta vérité, ta parole est la vérité. Nou wè ki pawòl Bondye an, se laverite. Prè de 2000 an, Jezi Kris, li fè priyè sa a. Li montre nou, li afime nou Labib, la parole de Dieu c'est la vérité. Zanmi m, ou pa ka jwenn laverite nan kèlkanswa, ou pa ka jwenn laverite nan oken kote nan mond lan. Ou pa ka jwenn laverite nan yon zanmi, ou pa ka jwenn laverite nan madanm ou, paske ou gen fay nan mari w, nan menaj ou, nan yon kòlèg de klas ou. Nou se pechè. Èske w konprann? Verite an li pap 100 pou 100. Men la parole de Dieu, zanmi m, Jezi Kris di, ta parole est la vérité. E ou konn ki pawòl? Se pawòl Jezi Kris li menm, menm li ekri. Paske Labib di nou ke li montre nou ke Dye li menm, li ekri nan Labib. E sa k fè ke Bondye ekri nan Labib? Se paske Bondye konnen ke yon jou nan jou k ap vini yo, èske w konprann? Lòm kapab konprann pawòl la, se pawòl ke Moyiz ekri, se pawòl Jan ekri, se pawòl Mak ekri, se pawòl Matye ekri, se pawòl Lik ekri. Ebyen, se sa k fè li ekri, li mete so l, so de Dye, li mete dwèt li, li ekri avèk pwòp dwèt li nan Labib. Paske Bondye pa nou an, se yon Bondye de verite. Se li kreye syèl, tè a, lalin nan, sous dlo yo. E kote nou jwenn pawòl sa? Kote nou jwenn Bondye li menm li ekri nan Labib? Nan Egzòd 31, le vèsè 16 a 17, yo montre nou ke Bondye li ekri nan Labib. Li ekri nan Labib. E sa k fè ke m konprann poukisa Jezi Kris di, Ta parole est la vérité. Donk, ou ta renmen viv nan laverite, ou ta renmen viv, konprann pawòl sa, nou envite w a etidye Labib. Nou envite w a, gade, fè menm jan avèk nou, de moun ki fou pou la parole de Dieu. E kòman w kapab konprann sa? Gen anpil moun ki li Labib ki pa konprann, e Labib bay dòmi nan je, gen anpil moun ki gen Bib, yo konn achte Bib byen chè, ebyen Bib la nan tiwa, Bib la ap manje pousyè, paske moun nan pa konprann Labib. Ou bezwen lòt moun ede w zanmi m. Sa k fè m ap mande w, pa gen prejije, retire tout prejije, retire tout sòt de klas, ou konprann? Donk nou wè ke klas, ebyen li kapab detwi nou, li bon, konesans, tou sa, men nou wè ke a chak fwa ke nou mete bagay sa yo an premye, ebyen nou pral genyen de bara, nou gen bagay ki pral bare nou, e ki pral pèmèt nou limite de la parole de Dieu. Mwen envite w pou w kapab chèche de minis, de predikatè, de etidyan, de monitè, de moun ki konprann, de moun ki gen misyon, pou kapab preche levanjil, mande, ofri tèt ou, di ke w bezwen etid biblik, voye mesaj ban nou. Nou ka oryante w kote nou ye an, zanmi m. Nou ka oryante w. Otomatikman, ou enterese pou konprann laverite, pou konprann Labib, ebyen Papa Bondye, li mete nou, li ban nou misyon pou nou kapab fè travay sa. Kèlkeswa kote w ye an, kite mesaj pou nou, di frè Michel, ebyen, m bezwen etid biblik, kòman pou m fè? E menm jan avèk inik lan, nou wè ke ki t ap etidye Labib, ki pa t konprann sa l t ap etidye an, Letènèl te voye Filip pou l al ouvri entèlijans li, pou l te kapab montre l, pou l te kapab enstwi l de pawòl ke l t ap li, alòske minis lan, se te yon minis, se te yon rèn de Kandas, se te yon nèg ki te gen nivo, entèlektyèl, kapasite filozofik. Se yon nèg ki te byen fòme, men li te li la parole de Dieu, li pa t ka konprann. Li t ap li verite a, li pa t ka konprann. Li te bezwen yon moun pou ede l. Ou ta renmen fè sa menm jan avè w, avèk enik lan? Ebyen, nou envite w. Li depann de ou menm, zanmi m. Ke Bondye kapab beni w. E tèks pou fen an, li nan Matye chapitre 4, li di, Il est écrit, L'homme ne vit pas de pain seulement, de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Lòm pa viv de pen, de manje sèlman, men de toute la parole qui sort de la bouche de Dieu. Ke Bondye kapab beni w. Bòn joune dans le Seigneur.